Men kijan yo kapab itilize edikasyon pou chanje yon pèp. An nou pran egzanp de timoun ki ap derape lekòl. E premye timoun nan, yo ba l liv sa. Yo di l ke liv sa, li wouj. Ok, ann pran yon lòt menm timoun, nou ba l liv sa. Epi nou di l sa se vè. Toutolon de edikasyon timoun nan, l ap aprann ke, l ap aprann, l ap kontinye repete sa ke li aprann lekòl la. Donk, timoun sa yo lè yo vin rive yon sèten laj, yo vini nan 50 an, 60 an, kiyès ki pral di yo ke sa pa vè, epi sa pa wouj? L ap difisil. Ebyen, se menm bagay la. Lè n ap pale de edikasyon. Ann pran menm egzanp de timoun sa yo toujou. Yon timoun ki leve, ki ap etidye nan liv sa. Kote ke li aprann swa Desalin pa t egziste, ok, oswa Desalin se yon mechan. Epi timoun sa k ap etidye nan liv sa, li konprann ke Desalin li menm se papa nasyon an. Kounye a la, ban m yon bon rezon, lòske ou pral mete de timoun sa yo chita ansanm, nan yon deba, nan yon diskisyon, pou youn rive jwenn lòt. Ebyen, se sa menm, lòske w gen yon sistèm edikatif ki pa òganize, kote ke ou kreye yon kourikoulòm kote chak timoun ap etidye menm bagay, chak timoun gen yon mach a swiv o nivo de edikasyon, w ap vin gen de konfli o nivo de la sosyete. Donk, nan sans sa, se sa k fè w wè timoun ki lise, timoun ki lekòl Kongrega, chak sanse vin yon timoun diferan. Paske nan tout lekòl sa yo, yo gen ideyoloji diferan ki ap manifeste. Donk, se rezon sa, nou sipoze gen yon kirikilòm byen defini pou nou di ki tip de edikasyon n ap bay timoun yo e ki sitwayen tou ke nou vle pwodui o nivo de sosyete a.